se yon emisyon ki pase chak semèn sou chanèl YouTube Shiny Production. Se yon show a karaktè edikatif, sosyal e kiltirèl. Show sa reyalize pa Shiny Production. Sou plato Shiny, ou kapab dekouvri tout kalte jèn atis nou yo, aktè sinema e des créateurs de vidéo. Se yon show ki envite tout jèn ki vle pwogrese sou platfòm YouTube, espesyalman nan domèn sinema. Shiny Production, la qualité de votre vidéo. Shiny Production, Shiny Production, the faster production. Bonjou, bonswa, sa depan de lè w gade show Koze Tout la. Jodi a la nou la sou plato Koze Tout avèk yon gran aktè, gran ekriven. Nou pral konn enpe de li jodi a la. N ap salye atis la. Mwen sa ap fèt la. Anfòm, anfòm. Ou sou plato Koze Tout. Se yon show ki la pou tout aktè, ekriven, epi chantè. Kenenpòt sa w konn fè, ou vin sou plato Koze Tout, non sèlman nou pale avè w, nou fè piblisite pou ou, pou moun yo konnen w. Se sa ki Koze Tout la. An pasan, ou pa konn tande pale de Koze Tout deja? Wi, m swiv tout emisyon an. Ok, ok. Anvan ke nou kontinye avèk kesyon nou pral poze yo, nou gon prensip ke nou ba w li. Nou gon prensip nou ba w, epi ou siyen. Depi ou siyen, kidonk ou admèt ou sou plato a reponn kesyon nou pral poze yo. Dakò? Ok. Vwa valid, e w a siyen la. Bonswa tout moun, non pa m se Johnson, mwen se aktè nan Fas Kote. Ok, kòm ou siyen kidonk la, ou admèt avèk kesyon ke nou pral poze w. Dakò. Èske nan sa w li yo, ou pa wè okenn kote ou ka gen enkonvenyan? Pa gen okenn enkonvenyan non, men genyen m pa fin twò dakò, men se nou ki fè. Ok, ok. Prensip yo, m pa ka. Ou pa ka detounen? Non. Ok. Kidonk la se yon lòd, se yon dwa, se yon devwa pou reponn kesyon. E nou toujou di tout moun atis ki vin la, li pa yon obligasyon pou reponn kesyon. Kidonk la, si w konnen l ap deranje lòt moun, ou gen dwa di, a, n a pale de sa. Nou pa gen pwoblèm a sa. Kidonk la gen de vi prive, nou pa dwe rantre twò fon. Paske gen anpil atis ou konnen, gen atis ki pa gen vi prive. Nou respekte sa nou menm. Nou renmen lè yon atis gen vi prive l. E pa tout bagay ou ta dwe konnen. Dakò? E gen moun te ka di w ki ta bezwen sipèsta o nivo de yon lòt atis. Li chache yon bagay vi prive atis la, li met deyò. Ou tande a la, pou l ka gen vi sou li, li detounen atis la. Nou pa konsa. Ok. Premye sa n ap di w, nou tande anpil pale de Fast Production. Ou ekri, kidonk la, se ou ki aktè prensipal nan Fast Production. E ann di m pa aktè prensipal non, m se youn nan manm fondatè yo. Ok, ou manm fondatè. Wi, m se youn nan manm fondatè yo, se pa aktè prensipal paske aktè prensipal, lè w di aktè prensipal se lè w ap pale de yon fim, yon bagay konsa, ou konprann? Ou di aktè prensipal, men m se jis yon manm fondatè. Fondatè nan Fast Production. Ok, dakò. Anpil moun konnen w sou non John. Ki vrè non konplè? Johnson. Johnson Jean François. Johnson Jean François. Anpil moun konnen w sou ti non John. Èske non John se non aktè, non aktè a ou nan Fast Production? Non, sa pral depan, ann di m pa gon sèl non. Ou gen plizyè non. Sa vle di, sa depan de nan kisa w ap jwe a, nan moun ki ekri fim nan oubyen feyton an, li deside ba w non l vle. Dakò, dakò. Men, a chak aktè, a chak moun te ka di ekriven k ap ekri, li gen dwa chwazi yon non, li Yon non pou l ba ou, nòmalman. Kidonk la, yon atis ka gen plizyè non. Tankou w ap jwe, tankou w ap gen non. Wi, se jan m di w, sa depan de pèsonaj, sa depan de moun ki ekri fim lan oubyen feyton w ap patisipe a, sa depan de moun nan k ba w non, men se ou menm ou pa gen pou w chwazi non pou bay tèt ou. Ok, ok, ok. Pa bliye w sou plato Koze Tou. Nou la avèk yon ekriven, yon pwomotè. N ap konn anpil bagay de nan mouvman senaris pou senaryo jodi a. N ap konn anpil bagay avèk de John. Nou ap poze l bèl kesyon la. Gen anpil kesyon, m wè li gentan di li p ap fin dakò, men nou p ap rive twò lwen a kesyon ki pral deranje l. Dakò John? Yes. Ok. Èske w ap viv pou kò w? Yeah, m ap viv pou kò m. Kidonk la, ou poko marye, ou poko. Non, m poko angaje anyen. Angaje. Selibatè. Selibatè. Jiska mentnan, selibatè. Kidonk la, moun ki pral swiv show a, li konnen gen moun ki pral poze CV. Non, mwen mèt poze CV, pa gen pwoblèm. Tande medam, medam k ap swiv show a, nou mèt poze CV, John pou kò l, John pou kò l. Ok, jiska mentnan la, John pou kò l, medam yo. Poze CV. Ok. Men, ki non atis ou? Ki non atis ou m te ka di ou prefere? Ou ta kenbe, ou ta kenbe li. Bon, èske m gon non atis? Paske yon aktè pa gon sèl non. Yon aktè pa sipoze gon non, yon non l kenbe. Paske, pa egzanp, si ou te gon non nan yon feyton ou te konn jwe deja, si mwen menm m ekri senaryo, m envite w pou vin jwe ladan, se yon kontra, ou siyen kontra, se mwen k ap ba w non, se mwen k ap ba w tout bagay, ou konprann? Sa vle di ou pa gen pou gen yon sèl non, pou gen yon non. Non m se John, ou konprann? Men ou menm si w envite m pou jwe nan yon kontra, e non w pral gen ban mwen an, e non gen. Kidonk ou p ap chwazi non pou bay tèt ou? Non. Wè, dakò. W ap itilize YouTube lontan? Wi, sa gen yon bon ti tan, wi. Èske se pas pozisyon ki fè ou itilize YouTube? Non. Non, m te gen chanèl YouTube deja men m pa t itilize l kòmsi itilize l, men se lè m vin deside pou m fè sa, paske m te toujou gen ide fè sa, men m t ap tann pou m gen materyèl pou sa. Gen materyèl, egzakteman. Paske m te ka di w, pou yon youtubè fò gen materyèl. Wi, fò gen materyèl, nòmalman. Lè w lage yon videyo, fanatik pral tann ou, pral tann swit la. Donk fò gen materyèl. Wi, fò gen materyèl. E sa fè m konnen tou, pou yon youtubè fò w te bay tout ou menm. Dakò? Wi, fè YouTube pa yon bagay ki fasil tou. Anpil moun konnen l fasil. Sa ki nan tèt anpil moun te ka di w se depi w mete yon videyo a, w ap fè kòb. Èske sa m te ka di w bò kote pa w ou wè se yon bagay ki rantre kòb rapid, jan moun yo konprann li la? Pou mwen, mwen m pa fè YouTube pou m fè lajan. M fè YouTube paske YouTube se yon platfòm e tout moun itilize pou, mwen m itilize pou moun, pou m ka devlope talan m, pou moun ka wè talan m. Ou wè sa m di w? Sa pral depan lè lè a rive ou ka fè kòb sou li. Men mwen, mwen jis itilize YouTube pou m ka ekspoze talan moun ki ansanm avè m yo. Ou wè sa m di w? Epi lè lè a rive tou, lajan ka fèt, l ap fèt. L ap fèt, ok. Men chak bagay gen tan pa yo. Wi. Lajan gen tan pa l, e pou devlope talan an, li gen tan pa l. Wi, wi. Ok. Men, pale nou enpe de Fast Production. Kòman l pran nesans? Fast Production pran nesans, se bò isi a menm, nan Repiblik Dominikèn. Ok. Se te, kijan l pran nesans, se. Mwen gen yon zanmi m ki se Simpson, li misye ka ap gad show a. E misye m te konn pale avè l anpil, li konnen m ap fè, m te konn fè teyat anpil lè m te lakay mwen Ayiti. Epi yon lè l te gen yon pwogram, e gwoup li ki se gwoup Divin ta pral fè, epi li te envite m pou m ale pou m ka ekri yon pyès pou yo. Epi ok, m ekri pyès la pou yo, lè yo jwe legliz la, yo kraze legliz la. Bagay nòmal. Kounya la, epi yo tou kenbe m la pou m toujou ekri pyès pou yo. Epi m te vin nan pale avè l, m di a, m te toujou gen ide pou m ta, paske m renmen sinema, se sinema m vle fè, ou wè sa m di w, epi m nan sa lontan. Epi l di sa k fè w pa fè yon gwoup, epi nou pale, n pale, epi menm kote a mwen menm, Luckson, epi Stevenson, nou te vin chita, nou panse yon lè pou n ta fè yon non, kreye yon non pou gwoup la, epi nou te deside nou kreye, nou chita epi n bay mizik. N ap reflechi epi n di, N ap reflechi epi n di konsa, ki non n ta chwazi? Epi mwen, m ap reflechi epi m di, a, ann ba li. Nou te chwazi plizyè non, aprè sa n di, a, ann ba li Fast Production. Epi nou tou chita, nou chita sou Fast Production. Men sa Fast Production vle di menm? Ki vle di fast, vle di rapid. E yon bagay ki gen yon vitès ki ou pa ka kontwole. Donk la, pwodiksyon an, nou ba l pote non Fast, kidonk la, pwodiksyon sa pral rapid. Yon bagay rapid. Tout sa ke li pral fè, li pa dwe chita. Yon bagay rapid. Li dwe pote yon rezilta pi vit ke posib. Yon bagay rapid. Li gen plizyè sans de rapidite a. Pwodui moun rapid avèk, ou konprann, fè wè w se pa yon bagay ki fèt rapid, ou konprann. Sa depan de piblik lan, ou konprann, si w rive sou piblik lan, epi sa depan de moun, de antouraj ou, ou konprann sa. Ok, ok. Men, èske ou jwenn avantaj deja atravè de Fast Production? Avantaj, avantaj. Èske m ka di avantaj? M pa ka di avantaj non, men m pa wè kijan m te ka eksplike w sa, men ann di Fast Production e mwen menm. Ok, ok. Ou konprann? Yeah. Sa vle di, Jezi John se Fast Production. Wi, sa vle di tout lòt manm ou wè yo, plizyè lòt manm se yo ki Fast Production. Yeah. Ou wè sa m di w? Sa vle di, avantaj, ki jan de avantaj ou pale? Pa egzanp, gen plizyè de avantaj. M gen dwa jwenn yon avantaj ak yon bagay ki mwen kreye. Avantaj m jwenn ladan li fè m vin popilè. Li fè moun konnen m. Se yon avantaj li ye. Si m chita lakay mwen, m pa fè okenn aksyon, pèsonn p ap konnen m. Men si m kreye yon bagay, yon aktivite, moun ap konnen m. La m se yon avantaj li kanmenm. Bon. Kidonk gen plizyè sòs de avantaj ou ka jwenn. Wi, wi, men avantaj pou popilè, èske m popilè? M pa kwè sa non. Non, n ap repete, n ap repete, papa, kidonk la, mwen wè yon feyton k ap fè aktyalite jodi a, èske se menm la, wi? Wi. L ap fè aktyalite. Metè an sèn, se John. Wi. Kameraman, se John. Wi. Tout sa, si moun ap gade, lè l ap gade imaj yo, bèl bagay, bagay nòmal. E n ap tou pwofite felisite atis Maya. Wi, wi, wi. Yon aktris ki nòmal. Ki nòmal, wi. Ki nòmal, n ap salye l si l ap gade show a. M panse l ap gade. L ap, ok, ok. Men tout sa yo se yon avantaj se nou jwenn pou popilarite ou ka mache. Yeah, pou wi, wi, nou, an reyalite, sa fè ke gen plizyè moun ki rekonèt nou an reyalite. Egzakteman. Egzakteman. Ok, men, èske pa gen difikilte, swa lè w t ap grandi, pa t jwenn okenn difikilte nan mouvman ou vin ye kounye a la? Paske ou te al lekòl, ou t aprann montaj videyo, kameraman. Èske pa gen difikilte? E fò m di w, fò m di w ke fè sinema se pa yon bagay ki fasil menm. Tankou si m pa panse ou gen lòt kesyon pou fè ti entwodiksyon tèt mwen, yon bagay konsa, m pa konn si w gen kesyon sou li, men m t ap tou fè rale an. Non, men bagay jodi a, mwen bezwen konn anpil bagay o nivo de sinema. Wi. Sa k fè nou vin avè w, ou se yon ekriven. Wi. Ou se yon reyalizatè tou? Wi. Ou ka pale nou de sa. Kijan, men kijan. Mwen fè, m son moun, lè m te timoun, m te timid anpil. Ok, ok. Anpil, anpil. Manman m te konn kale m pou sa anpil. Yeah, manman m te konn kale m bon tap, bon, ou wè sa m di w, bon slap poutèt m timid, ou konprann? Yeah. Paske li konn ap di, sa k pase menm? Kiyès gade misye la tou lèd epi k ap ouvè kò l, ou menm gade w, ou pa ouvè kò w, ou konprann? Se yon bagay konsa. Epi konsa konsa manman m pouse m, li di m antre nan gwoup, epi ok, m kòmanse antre nan gwoup. Ou te jwenn yon apui kanmenm de manman w? Anpil, wi. Epi antre nan gwoup, epi gwoup pral jwe nan, lè sa se te La Manne du Matin, Ayiti. Wi, m te gen yon gwoup ki te konn al jwe la, nan La Manne du Matin, al nan legliz pastè, kijan pastè a rele ankò? Pastè Molès. Pastè Molès, pastè Molès. E misye mouri, nou te konn al nan legliz li menm. E gwoup mwen te konn al la. Kòmanse fè moun, kòmanse fè moun, epi antre nan lajenès, dirije lajenès, e Epi kòmanse jwe, epi fè teyat, pran kou sou teyat, epi mwen avanse. Kidonk la, depi w piti, kidonk ou pa, m pap ka di w konbyen tan w gen nan sinema. Si m al mande w konbyen tan w gen nan sinema, l ap difisil pou w reponn, kidonk depi w piti, ou vin. Mwen depi m jèn, depi m jèn m ap fè teyat an reyalite. Kidonk ou vin abitye avèk sistèm nan? Wi, wi, wi. Egzakteman. Ok, men èske pandan w ap ekri ou pa konn pran echèk nan ekri yon feyton, oswa lè w pote l ale moun ap minimize, m kwè sa yon echèk li ye paske ou ekri yon bagay ou pote l ale. Bon. N ap wè toujou. Premye feyton m ekri e m vle reyalize l nòmalman kounya, li rele, li se Ti Jòj. Yon bèl istwa ki se yon jèn gason ki sòti an pwovens epi ki vin Pòtoprens epi pandan l ap mache l pa konn kote l prale epi se menm lè a yo di l ke manman l mouri yon bagay konsa epi yon bagay konsa. E mwen te fè l, se pa t yon bagay mwen te reyalize avèk kòmsi sou plato, kòmsi lè sa a pa t ko gen YouTube vre, moun pa t ko twò itilize YouTube, moun pa t ko konn YouTube. Lè sa se te fè feyton an dirèkteman sou yon plato kankou lajenès ap jwe, gwoup mwen ap jwe. Chak lè gwoup mwen ap jwe ou bay yon pati. An dirèk w ap gade aksyon w dirèkteman, yon bagay konsa. Sa vle di, se te yon bèl eksperyans, se te premye feyton m te ekri jiskaprezan la. Pou ekri sèn yo bay moun yo, pou yo jwe nòmalman tankou yon pyès. Se yon bèl eksperyans li te ye. Epi, se te premye feyton. Lè sa a, m te viv pi bèl eksperyans nan ekri feyton ki vin ban m anpil fòs pou m kontinye fè sa. E gen de kote, m gen yon wòl mwen te jwe wòl prensipal ladan. E gon sèn mwen te jwe, gen moun ki te nan piblik lan kriye. Ki kriye. Bon, m te ka di w, sansasyon pawòl yo, wi, pawòl yo, sa k ap fèt lan, wi, wi. Kidonk la, pou w ekri yon feyton, ou sipoze baze sou istwa a w ap pote ba moun nan, pa vre? Kidonk la, lè moun nan pral gade l, li di, waw, kòmsi te nan pozisyon l. Vwala. E sa k pa fè moun nan kriye. Wi. Paske m pa kwè si yon moun pa gade yon feyton pou l kriye. Fòk se yon bon aktè tou. Fòk se yon bon aktè, yeah. E m te ka di w, Si atis la ap jwe feyton an fòl bay li menm pou fè moun nan kriye. Bon m di w se pa fim sa depan sa depan de wòl lan sa depan de sa kap fèt nan feyton an kijan l ye e lè w se yon aktè ou sipoze antre nan wòl wap jwe a nòmalman map pale avè w la map pale avè w la map pale w mwen m se John map prezante sa m konn fè ou konprann nòmalman lè map jwe ou banm wòl ou banm rele Ti Jòj map jwe m se Ti Jòj m pa janm lòt wòl Ti Jòj wi. Egzakteman egzakteman kidonk la pou mwen menm mwen wè yon aktè kap jwe li fè yon moun kriye nan piblik la se yon viktwa li ye o nivo de èv li. Wi wi son bagay konsa son bagay konsa li ye. Ok ok kidonk la. Fò istwa sa, fò istwa sa m te ka di fò yon istwa ki vrèman oubyen yon moun ki nan pozisyon kòm nou di la pou moun nan kriye. E m ap pwofite di w pou kenbe konsa paske lè w ap ekri toujou ekri pa panse pou ekri sèl ou menm. Ekri se sa k pi sosyete a. Egzakteman. Pami tout feyton yo, ki feyton w pi renmen? Sa m sot di w la la, m poko reyalize l e. Li poko reyalize men w pi renmen. Wi, avèk m gen youn la m ekri tou m gen pou m reyalize se akoz maladi a ki fè ke m pa reyalize l. Men jalouzi an tou, m pa rayi jalouzi an, se yon bèl istwa, l poko fini an reyalite pou mwen menm tou. Ok, m ta, sa fè lontan m t ap gade jalouzi a men m kwè nou kanpe sou li la. Nou kanpe sou li, men n ap kontinye, men se yon bèl pwojè l ye tou, n ap kontinye kanmenm. Men èske o nivo de aktè yo pa ba w difikilte? Wi, kote ap toujou gen difikilte, m konnen depi, eskize se pou sa, depi gen fi yon kote toujou gen ti pwoblèm. Depi gen fi yon kote toujou gen ti pwoblèm. Sa vle di, eskize m wi medam si n ap gade, men bagay konsa ye. Non, fò w di verite a, fò w di verite a. Men, feyton jalouzi a, sa k pouse w ekri li? Nan ki kontèks ou te ekri l? Feyton jalouzi an m te ekri l se kijan? Mwen te gen ide a epi anpil refleksyon epi m di ok poukisa m pa ekri yon feyton ki pale de jalouzi, ki pale de tout jalouzi ansanm ou konprann? Sa vle di se pa jalouzi fi ak gason sèlman, se tout jalouzi nèt. Pa egzanp m di w ou gen sa, m wè lanmou m rayi w pou li. Ou wè sa m di w? Ou gen fi a tou, ou bezwen pran l. Lè sa, petèt mwen pale avèk mennaj ou, ou pa konprann sa, menm si m desann mouton vizaj abize, tout sa e jalouzi. Nou te fè l jisteman pou n te pale de tout jalouzi, jalouzi, jalouzi menm. Ok. Men, o nivo de twoup la, ou santi yo te renmen sa tou, yo kolabore avè w? Yeah, se te yon bèl eksperyans, se te yon bèl eksperyans. M pa konn si w gade sou chanèl la pou w wè ti videyo tounaj nou yo, ki fè anpil plezi. Nou toujou wè sa. Se te yon bèl eksperyans. Nou vrèman renmen sa. Yeah. Mwen konnen o nivo de. Atis, nou konnen gen anpil aktè, ekriven, chantè. Nèg yo, m te ka di yo gen talan, men yo pa gen mwayen pou yo avanse. Men èske ou gen sipò, yon sponsor ki te ede w avanse oubyen e fòs pa w? L ap peye m sa kanmenm. Si l pa peye m sa. Sponsor, sponsor non. Sponsor non, pa gen sponsor, se ou menm ki sponsor tèt ou, jan ou di a, se grès kochon pou e ki kwit kochon an. Men m gon moun ki, m gon moun ki, menm si li pa ban m sipò, li gen dwa pa, men li ban m sipò wi, men li gen dwa pa ban m sipò ekonomikman, men li ban m sipò moralman, ou konprann, li ban m anpil konsèy, ki se Doktè Lorsa. Dam mwen wè dam sa k ap bay konsèy. Wi, wi, ki se yon moun ki toujou la, ki toujou la. Li bay tout li menm, Doktè Lorsa. Ki toujou la pou nou, se yon moun ke m apresye tou. Dakò. Mwen pa konnen w Doktè Lorsa, men m voye salye w. M pa konnen non, m voye salye w. Men kanmenm, m toujou ap swiv li, lè l ap bay kòman pou lave men yo, bèl konsèy. E pandan moman konfinman an, kòsa fas pozisyon yo menm? Bon, e ou konnen fòk nou toujou fè ti travay, mete ti videyo, men nou gen, wi, nou gen ti pwojè sa, e feyton sa n ap mete la ki se Èske yo ka Timèn nan. Se yon pwojè ke nou fè konsa, se pa t mwen menm ki gen ide a, pandan m al fè videyo a pou Smendy, epi lè m fin reyalize videyo a, epi m di konsa, oh, li ka kontinye wi, nou ka fè l tounen yon feyton, Pòtoprens. Epi nou tou kontinye l, nou fè l yon feyton, epi premye pati a li menm li te ekri l, lè konsa rès yo. Lage travay la nan mwen. Rès yo. Ok, se sa ki mwen renmen aktè. Ok. Kidonk la, depi yon aktè a jwenn tèm nan, li sipoze, oubyen yon ekriven an, moun k ap ekri a, depi jwenn tèm nan, li sipoze toujou ap panse. Wi, nòmalman. A, yon nèg ki fin ekri premye a, yo lage vèsyon nan, kounye a li sou katriyèm. Wi. Li sou katriyèm. E senkyèm nan pi bèl la, m ap prepare pou li. M ap tann, m ap tann senkyèm nan. Mwen kwè tout atis yo ap tann. Ap tann, tout fanatik ap tann. Èske tu m'aimes? Paske m t ap gade yon, m t ap gade youn nan premye a, m wè nèg la kite tifi atè a, mwen m ta pral pran l. Wi, m vrèman kontan sa. Nou kenbe la. Piga nou lache a repetisyon, nou konnen sa ki toujou kraze moun nan repetisyon. Wi, wi. Kontan sa, m kwè aktè yo si yo bay tout yo menm, èske fim nan ap rive lwen? Bon, wi, se yon pwojè, sa pral depan wi, paske èske pral gen tan pou n kontinye vre, paske nòmalman depi bagay yo ouvè la, pwojè pa m yo pa kòmanse. Ou konprann? Non, bon bagay pou kounya la. Pèp la ap tann pwojè a, pèp nou te ka, y ap tann swit la. Nou pa ka abandone l konsa. Si nou gon remake m ap tann li kòm yon fanatik nou, m ap tann Èske tu m'aimes. M sou katriyèm pati, m ap pran senkyèm nan. Si bagay la vin ouvè kounya la, moun pa konnen, moun yo ap. Non, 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 frè, ka gon bagay ki fèt kanmenm. Kidonk, fanatik pou satisfè, non, pou satisfè piblik la kanmenm, ou konprann. Wi. Paske m pa ta vle pou piblik nou pral soufri de yon bagay yo t ap jwe deja. Non, non, ap gon bagay ki fèt. Ok. Men kote enspirasyon sa soti lè w ap ekri? Kote enspirasyon sa soti? Enspirasyon soti nan tout bagay paske mwen renmen sinema anpil. Se pasyon m. Mwen gad sinema anpil tou. Mwen gad sinema anpil, mwen gad feyton anpil. Sa vle di, pou bay fò genyen. Sa vle di si w pa genyen ou pa ka bay. Sa vle di, mwen gad feyton anpil, mwen gad feyton anpil. Ki vin fè ke, ki vin fè ke gen de sèn pou m ekri, pou m reflechi sou yo, li pa, li vin pa yon bagay ki twò difisil ke sa, ou konprann? Epi, m konn chita pou kont mwen epi m ap di kèt, kijan m ka fè nimewo 4 la oubyen nimewo 5 lan? Epi m reflechi, m chita, m chita, epi nan chita, pandan m ap fè manje oubyen m ap fè yon bagay, epi yon ide pase nan tèt mwen, m di, o, sa bon wi. Epi m tou ekri nòt la epi m reyalize l. Ok. Men ou ekri feyton, èske ou pa ekri mizik? Mizik, mizik non. Mizik non, men m te kòmanse nan lajenès ansanm avèk yon zanmi m ki rele Emmanuel. Nou te konn pase anpil tan nan ekri ti mizik rap, e bagay konsa, epi fè ti mizik nou konsa, men nou pa, akoz nou te vin separe konsa, mwen m te vin isit epi akoz lekòl tou pa t twò gen tan, donk sa te vin kanpe. Non, nou te konn fè ti vès konsa men pa twò. Ou pa twò stab, ou pa twò stab. Ok. Kidonk ou gen 2 chanèl YouTube. Ou gen Fast Production epi ou gen Johnson Promo. Pale nou enpe de Johnson Promo. Kòm ou te pale nou de Fast Production, ou gen Fast Production, kounye a pale nou enpe de Johnson Promo. E Johnson Promo se yon ide m gen lontan ki se fè pwomosyon pou atis ki moun poko konnen, ou konprann? Pou atis moun poko konnen, fè piblik lan wè yo, epi jan w wè n ap fè la, pale ansanm avèk yo, ekspoze talan yo, fè yo chante, si chante, fè yo rap, si e rap y ap fè, epi vin avèk pwodui yo genyen yo, mete yo, yon bagay konsa te ye. Ki vin, nou vin yon jan ralanti sou li paske nou vin jije fòk nou kontinye avèk Fast Production. Aprè, kon Fast Production pa pran anpil tan li menm, nou oblije fè yon balanse sou li, men se yon pwojè ki la, k ap fèt, k ap reyalize kanmenm. Donk la ou pa ka chaje tèt ou a 2 pwojè. Se reyalize youn, aprè w ap pran lòt la. Se tankou la Fast Production ta fin monetize oubyen ta fin rive yon lè, kounye a n ka di, ah, n al nan pwomo kounye a. Wi, non, epi tou m ka jis ba yon lòt moun fè l, bay yon lòt moun chanèl la pou. Egzakteman, se konsa. Men pami aktè yo, kiyès ki pa, èske ou ka deklare la ke youn pa janm ba w pwoblèm oubyen w ap di, w ap fè pèsonalite? Ah, m gen tèl atis la, tèl aktè ki nan Fast Production, sa pa janm ban m pwoblèm. Ki jan de pwoblèm, pa egzanp? Pa egzanp la, lè w ap fè tounaj, ou menm kòm metè an sèn, pa egzanp, k ap fè metè an sèn nan, gen aktè ki konn ap goumen, yo ap goumen avè l. Kòmsi se petèt li pou ta fann, pou ta mete yon dyalòg, pa egzanp. Èske bon, si m di sa, èske, bon, m pa vle moun fè jalouzi, men m pa vle moun fè jalouzi non, men m gen aktè k pa ban m pwoblèm an reyalite. M gen aktè k pa twò ban m pwoblèm, tankou doktè a m ap di w la, sa. Li pa ban m pwoblèm pou depi sa l ap fè a, m gentan bare l depi davans epi annik bagay li vini l fè sa l ap fè a byen rapid epi li konn fè l e pa menm jan m di l la l fè l, li fè l pi byen ke sa m di l la. Se lè li menm. E pa sèl li menm, gen plizyè lòt toujou ou konprann. Men aktè a, m te ka di w doktè a, li menm ki an premye. Wi, wi gen lòt moun tou tankou. Pa fè jalouzi non mezanmi, doktè a. Li pran. Tankou pè antouka tou misye son nèg ki gen anpil talan tou wi ki pa twò bay pwoblèm. Èske se ou ki entegre pè antouka nèg sa yo nan nan sa èske se ou ki entegre pè antouka? Non se pa mwen ki entegre yo non men kijan pandan m t ap di sa toutalè a sa k fè mwen te sa k fè mwen te kòmanse ansanm avèk feyton sa ki rele jalouzi an se pou mesye sa yo pè antouka ansanm avèk Pè Fòkè, pou yo te ka jwenn chans lan pou yo ekspoze talan yo. Sa vle di, pou yo ekspoze talan komedyen yo an. Mwen nèg sa yo travay serye kounya. Wi, e yon bagay konsa ki vin fè pou moun te ka wè yo plis. Kounye a la, nou te deside pou nou fè jalouzi an nan sans sa a ou wè te fèt la. Sa vle di fè l nan yon zòn andeyò, yon bagay konsa, pou nèg yo ka ekspoze talan yo. Men antouka nèg yo jwenn yon bèl avantaj. Kounya la, pè antouka fòkè, nèg yo ap byen pase kounya la. Wi, nèg yo, nèg yo, wi, nèg yo degaje yo. Non, mwen renmen sa. Kay yon aktè ki vle travay. Wi. Gen moun ki gen talan, w ap ede l devlope l, li, m te ka di w, li pa ba w bò pou ede l devlope l. Men gen moun ki anvi devlope l, li toujou nan apui a, li tou pase. Wi. Sa k fè pè fòkè toujou kenbe nèg sa yo, wè si l ka rive pi lwen. Paske lè, pa egzanp, ou se yon pwomotè, w ap travay avèk yon staff moun, pa egzanp, lè moun sa rive pi lwen, li ede w tou. Lè w ede moun sa, m te ka di w, avantaj la pa sèlman pou li menm. Wi, ide a e sa l ye menm. Avantaj la, se sa ki tankou la kraze anpil moun. Oparavan, yo wè nan kòb. Non. Anpil m te ka di w aktè, ou gen dwa envite l vin jwe ladan bagay, w ap ban m kòb, w ap pral peye m. Non, si w ap fè sinema e lajan, ou renmen lajan, ou pa bezwen fè l. Mwen m pa ba w konsèy pou fè l. Yeah. Si w renmen lajan. Si w renmen lajan, pa mete w nan bon rimè. Paske nou konnen gen. Non, depi w renmen lajan, ou bezwen lajan, ou bezwen fè lajan, ou pa twò bezwen fè sinema. Paske bagay sa, li gen anpil pasyans, e anvan pou, li difisil anpil. Fò w gen lanmou pou li, pou w ret ladan, nòmalman. Fò w gen lanmou. E pa kouri, pa met nan tèt ou m te ka di w, e kòb ou pral fè. Tankou. Non, li pa fasil konsa. Li pa fasil konsa. Li pa fasil. Mezanmi, mwen k ap di depi w wè videyo moun, dèfwa moun nan menm moun dlo pa ka bwè. Oh. Dèfwa ou gen dwa leve moun dlo pa ka bwè e moun nan di a w ap fè kòb. Èske w pa konn jwenn anpil kòmantè keseswa o nivo de peyi Ayiti, k ap di a w ap fè kòb kounye a, bagay sa. Vwala. Anpil moun panse sa. Men, moun nan pa konnen, ou konprann. Moun nan pa konnen. Sa vle di, materyèl m achte yo. Donk mwen menm m achte materyèl yo. E m poko ka rantre kòb yo. Ou wè sa m di w la? E m pa konn kilè m ap rantre yo tou. Ou konprann? Non, depi gen vizyon gen rèv. Wi. Ou gen dwa rive jodi a, a, fas, men tèl pwojè n ap ba w, ann siyen yon kontra. Yeah, yeah. M te ka di w, premye avantaj la se ou menm ki bay tèt ou. Wi. M te ka di w premye sponsor a se ou menm jan m te di talè a, premye sponsor a se ou menm. Wi. Paske si yon moun pa wè sa w konn fè, l p ap ka envesti nan ou. Non, non, non. M pa tankou la di a, m pral fè sponsor tèl gwoup, m pa wè sa l ban m. M pa pral lage yon kòb, e konsa tout moun nan panse moun gen kòb la. Wi. Gen moun ki renmen mouvman an, men l pa pral tankou lage kòb la. Wi, wi, wi. Men fò l wè w yon bagay w ap fè. Wi, toutafè. Ok, nou la jodi a sou plato a. Ansanm avèk John Promo, John Fast Production, John Sound, tout sa yo fè pati Fast la. Nou gen anpil bagay nou dwe pale la o nivo de ekri li ekri. M pral antre avèl tou o nivo de kameraman paske m t ap gade yon videyo l e l t ap ban m yon show, mete kamera nan pye l lè pa gen trepye. Ou pral pale m tout de bagay sa yo jodi a. Pa egzanp, èske lè ou t al nan tounaj ou t ap gad videyo a, èske sa pa ba w pwoblèm jan w t ap fè l la ou pran yon ti lasèt w ap filme? E pwoblèm non. Kijan? Se yon jan, se yon espri de kreyativite li ye e pou pa, kijan m di w la, pou pa bòne, pou pa bòne, kòmsi pou pa bòne nan yon bagay w ap fè. Pa egzanp, mwen menm, se pa di m di m pa bezwen moun non. Kijan? Menm nan Fast Production, ou nan pwojè a, tankou nan Jalouzi, m di w a gen tounaj, gen tounaj tèl lè, epi lè lè a rive ou pa vini. Poutèt ou menm m p ap fè tounaj? Non. Jamè monchè. Menm kote a, m fè yon lòt jan, m retire w, ou wè sa m di w? Egzakteman. Sa vle di, se yon bagay. Wi, sa vle di. Se yon bagay konsa ki vin fè ke se menm jan nan tout bagay, m eseye fè sa. Tankou si m al yon kote m bezwen filme, m pa twò bezwen yon imaj ki stab, m itilize sa. M itilize sa pou m ka stabilize imaj lan pou m pa twò wè sa m di w pou men gen plizyè lòt fason pou fè sa tou ki yon jan ki bay menm rezilta a. Men kesyon m ta renmen poze w èske o nivo de filme avèk lasèt la se ou ki envante sa? Non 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 gen lòt moun ki fè l wi. Ou te gentan wè l deja ok. Kidonk ou te gentan wè l, ou itilize l. Men èske l pote yon avantaj pou ou lè lòt moun yo pa vini, ou ka pran yon kameramann? Li pote avantaj pou ou? Yeah, sa vle di se pa tout moun ki ka fè l. Sa vle di mwen menm m konn fè l. M ka fè l, ou konprann. Men an reyalite m pa twò itilize l vre, m gen lòt fason pou m fè pou m filme yo san imaj mwen pa. Men se yon kou w t ap bay. Wi, sa vle di montre moun kijan yo ka itilize sa kòmsi si yo pa gen trepye yo ka fè l konsa. Ok. Pale nou un peu de gran plan. Kidonk la m te ka di w kameramann yo itilize yon gran plan lè y ap fè yon bagay. Pale nou un peu de sa. Pa bliye, ou se yon kameramann, ou se yon ekriven, kidonk la ou pwodiksyon nan men w w ap jere. Tout sa yo, fò w pale nou anpil de li. Pale nou kòman ou jere yon mouvman kamera, pale nou de sa. Paske m bezwen aprann. Wi, wi. Pa egzanp, mwen, nan, ann di nan Est-ce que tu m'aimes lan la, nan prèske tout epizòd yo e mwen menm ki sèl kameramann k ap jere de kamera. E M itilize trepye m genyen an. Apre sa, m kenbe yon kamera mwen menm depi anvan, m gentan plase aktè yo, epi m mete kamera a, epi si m ap pran yon plan, m mete yon kamera pou pran plan, epi m gentan kalkile distans lan avèk mwen menm kote m pral kanpe pou m pa parèt nan imaj lòt kamera kanpe an, epi pou m ka fè sa m ap fè. Donk la, depi w konn sa w ap fè a, li pa yon pwoblèm pou travay pou kò w. Depi w konn sa w ap fè a. Non, mwen, li pa yon pwoblèm pou mwen. Paske w konn sa w ap fè a. Wi. Men èske te pran anpil tan pou te aprann kameraman pou filme? Ann di, li te pran ti tan, men li pa t pran anpil tan paske kijan, m te konn zanmi mwen te konn fè, te konn ap fè tounaj anpil anpil, anpil avè l, li te konn fè mizik pou kanaval Ayiti. E se li menm ki te fè m kado premye m genyen an. Epi m te konn fè sa avè l anpil, epi m te kòmanse al nan kou pou sa. Epi, yeah, m fè anpil pratik epi, men bagay sa yo pa fin, ou pa janm fin konnen yo, an reyalite. E chak jou gon esperyans plis k ap avanse. Ok. Men se pou konsènan reyalizasyon, èske ou t al lekòl pou aprann li oubyen ou wè travay lakay ou la tankou lanmò w ap travay? Non, e pou reyalizasyon. Pou reyalizasyon, mwen te, ann di, mwen te konn fè teyat anpil, jan m ap di w talè a. Epi, nan lajenès, m te konn ekri pyès pou timoun yo anpil. Epi fè metè an sèn nan, sa vle di fè mizansèn nan pou yo. Lè gen pwogram, se mwen pou kanpe pou di, men sa w pral fè, ou pral antre la kounye a. Fè sa wi, e sa w pral fè wi, fò w fè l byen wi, men kijan pou fè l, men kijan pou fè l. Sa vle di, mizansèn yo se mwen toujou fè yo. E m te vin genyen, m te vin gen yon bèl konfyans nan sa, nan lajenès, epi m te vin, yo, akoz de sa, yo te vin ban mwen prezidan kiltirèl, non, wi, nan lajenès. Apre sa, m te vin pase vis prezidan, prezidan lajenès, ki vin fè ke mwen vin gen yon bèl ti eksperyans nan fè reyalizasyon epi ekri pyès oubyen feyton, bagay sa yo. Ok, jiska mentnan nou la avèk Fast Production ki sou plato a la, n ap konn anpil pawòl. Jodi a la mègèt pa vin ak kaye pou m te pran nòt. Mègèt. Ok, pa bliye mezanmi nou al swiv Fast Production, n al bay love la sou YouTube, Fast Production. E trè byento nou konnen gen pwojè ki pral dewoule, nou gen yon pwojè nou te wè ki kote ke John te tounen zonbi, nou n ap tann pwojè sa, nou pral pale de li, n ap pran yon ti poz n ap tounen toutalè. Lage la, mesye! Lage la, mesye! Lage la! Sa ye la! Sa ye la, mesye! Sa ye la! E zam sa? Byenvini sou dezyèm pati emisyon Koze Doub la. Jodi a nou avèk yon jenn aktè, yon jenn ekriven, yon yon jèn pwomotè ki se John, Fast Production. Jodi a nou gen Fast Production avè nou nan kay la, nou la, n ap poze l de kesyon e n ap pran de kou nan men l. L ap ba nou kou san n pa konnen. Donk, n ap aprann anpil bagay de li menm o nivo de sinema. Nou santi nou kontan. Ok, John, nou tounen nan dezyèm pati show a, n ap kontinye a menm kesyon n ap poze w. Nou te nan liy montaj videyo ansanm avè w. Ki pi gwo echèk ou pran nan montaj videyo nan etalonaj? E pa, an di se pa echèk non, e pa echèk. Sa k pase nan sinema, nan monn imaj lan, se yon bagay k ap evolye detanzantan. Sa vle di, detanzantan l ap evolye, detanzantan w ap aprann yon bagay nouvo, ou konprann? Sa vle di, se yon bagay konsa ye. Men, an reyalite, kounye a, lè m ap gade videyo m te fè deja yo, si m te gen yon chans pou m te refè yo, m t ap refè yo. M t ap refè yo. Kidonk la, tanzantan m te ka di w, vibe la ap moute. Wi, wi. Men ou bay tout sa k fèt deja, wi, ki t ap fèt. Ok, ok. Men ant fè tounaj avèk montaj, kisa ou renmen e poukisa? Yeah, m renmen sinema. M renmen sinema. Èske lè w ap filme, èske ou pi renmen pou lè w ap filme oubyen pou lè w ap fè montaj videyo? M renmen tout bagay nan sinema. Ou alèz? Wi. Ok, ok. Men nou t ap gade yon, sa fè lontan, m pa konn si nou te kontinye ak pwojè a, kon yon Anèl nou te wè konsa. Yeah! Anèl la se yon bèl pwojè, se yon bèl pwojè. E se yon bèl pwojè l te ye. Anèl la, nou te vin kanpe l akoz nou te vin gen ti difikilte pou kay. E, men nou gen ide pou n rekòmanse l ankò, paske se yon bèl pwojè l ye, tout moun yo la, avèk mwen kiyès ki pa la, prèske tout moun yo la. Nou gen ide pou n rekòmanse l, paske se yon bèl pwojè. Mwen sa ki vin nan tèt mwen, m di, pandan Anèl nan prizon, nèg yo nan prizon tou. Non, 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 nou te vin kanpe l akoz de ti pwoblèm pou kay, kote pou n sote, avèk nou t ap fè anpil prekosyon tou, paske ou konnen n t ap itilize zam, materyèl, bagay sa yo. Mwen gen zam ladan. Wi, nou t ap fè kèk ti prekosyon, men ki vin, nou vin gen lòt fason nou ta jere sa, ki bagay. M panse nou ka retounen ak pwojè sa nan yon ti tan, men n ap panse sou sa. Men kòman sa fè pran nesans? Anèl la. Non, non, ebyen, feyton se pa Anèl li te rele. Feyton se pa Anèl li te rele. Li te rele Ret Trankil. Ret Trankil. Wi. Ide a se sa l te ye. Kounye a la, nou te vin gen yon, mwen te vin di, a, pandan se Anèl k ap fè aktyalite, n ap ba l bout non Anèl. N ap ba l bout non Anèl la pou moun ka plis gade l, konprann. Sa vle di nou te vin mete l konsa, nou te vin chanje l, men istwa a se pa vrèman de Anèl li ye vre. Se nou vin antre Anèl ladan, epi nan fon istwa a, lè istwa a va devlope, moun yo ap wè pa t janm gen Anèl ladan. Pa t janm gen Anèl, ok. Men m t ap gade nan yon pati ladan, m wè w te jwe wòl Anèl, men kiyès ki te jere wòl metè an sèn nan, e sa? Mwen menm. W ap jwe wòl metè an sèn. Yeah, sa pase, kijan l ye? Felisitasyon, men paske w ap jwe wòl metè an sèn. Wi, kijan l ye? Mwen te, kankou, lè m ap, pa egzanp, lè m ap jwe, m ba yon moun kenbe kamera. Epi, depi avan, m di moun nan, m gentan di lòt moun yo, a men sa w pral fè, men sa w pral fè. Men kijan pou jwe, oubyen si w sonje sa w pral fè a, bagay konsa. M gentan mete moun nan alèz, m gentan di l sa l pral fè a, m gentan gade èske l ka fè l byen. Bagay konsa, epi mwen menm m pase nan wòl pa m nan pou m jwe pou l. Men, èske aktè ki te nan Anèl la, nèg sa yo pa ba w difikilte lè w ap travay? Yeah, monchè, m jwenn anpil difikilte bò kote aktè. Se pa sèlman nan Anèl la non. Gen moun, etanke, kòm di, lè w se yon reyalizatè, ou se yon metè an sèn. E se yon bagay ki vrèman pa fasil paske gen de pafwa m konn fin fè yon tounaj epi lè m al lakay m ap gade imaj yo m di kyèt mesye e pa kijan moun sa jwe wòl sa la ou konprann? Sa vle di sa k pase mwen menm m ap jere yon kamera si se ou m ap filme se ou m ap gade men lòt moun k ap jwe a m pa wè l. Ou wè sa m di w? Kounye a la, sa k rive lè m al gade lòt imaj la, m di kyèt, se pa konsa moun nan te sipoze jwe wòl la. Men èske sa konn rive pou refè tounaj? Non, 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 non. M toujou fè yon jan. Paske refè tounaj la pa yon bagay ki fasil li ye. Se pa yon bagay ki fasil. Li gen rezon. Pou reyini moun sa yo ankò, defwa. Yo, li pa fasil, li pa fasil. Li pa fasil menm. Ebyen sa ye. Pa egzanp la, m t ap gade nan ane la, yon ant Luckson, Luckson. Kote ke ak zam, èske dam nan jwenn otorite, èske nou pa jwenn difikilte pou ta, pou zam sa, pou si chèf ta vin wè nou, pou wè zam? Non, non, se pa, non sèlman sa, se pa bon zam yo ye, epi nou pa twò ekspoze yo. Ok, ok, ok. Nou pa twò ekspoze yo, nou gon lye menm tankou, se pa egzanp lakay Luckson nan n ap fè tounaj, nou fè l lakay Luckson nan, apre sa tout materyèl, tout bagay nou itilize kite yo la. Men èske Anèl pran nesans anvan fas, anvan lanmou, èske anvan jalouzi a? Wi. Li pran nesans anvan jalouzi a? Ok, ok. Men sa ki pote plis, m te ka di w, plis vibe, plis view, èske se. Se, wi, wi, nòmalman jalouzi. Men èske tankou gen plis moun ki plis popilè, chanèl ou avanse plis? Yeah, bon, an reyalite, kisa k pase? Kisa k pase mwen, ide an se te fè yon chanèl, apre sa pou tout moun ki nan gwoup la ka post ka yo menm, lè chanèl la fin monte pou yo moun popilarite deja, ki deja ap swiv yo, epi depi yo fè pa yo a, yo p ap pran pakèt tan pou yo tou avanse. Pou yo avanse. Ok, ok. Men an reyalite mwen gen de bagay mwen pa twò renmen sou YouTube, e gen moun ki fè, li menm moun nan redi pou l fè popilarite pa l. Egzakteman. Li pa itilize bagay moun pou fè popilarite pa l. Pa egzanp, nou menm k ap fè emisyon an la, Koze Tou, sa se afè pa nou n ap fè, konprann? Sa pa gen moun ki fè l. Non. Ou konprann? Sa vle di, mwen plis pito itilize talan m pou m fè yon bagay pou moun gade l, menm si se de moun ki gade l. Wi. Sa vle di ou konnen se de moun ki gade l, yo apresye sa m ap fè a. Egzakteman. Ke se lè m gen yon bagay pa yon moun pou m mete sou chanèl mwen. W ap mete. Non, mwen m pito fè, m te mèt fè 10 an m ap fè YouTube, m pa janm fè lajan. Vrèman, egzakteman. M pa nwi ke m ap itilize bagay moun. M pito, paske se talan m bezwen ekspoze. Pa egzanp, ou gade nèg yo, yo gen yon fason, yo pran yon atis, yo mete foto atis la, Konprann? Yo di tèl bagay, tèl bagay, epi m te ka di w karyè atis la fini. E nan sans sa w pa bezwen popilarite sa. Popilarite sa non m pa bezwen l paske m pa bezwen l paske mwen m pa twò renmen moun ki itilize YouTube pou diskrimine moun, pou bay manti, pou fè view oubyen pou fè abòne. E la, m pa renmen sa, ni m pa, se yon bagay m ap fè tou, wè sa m di w? Egzakteman. Sa vle di, m plis fè afè pa m, talan pa m, wè, talan pa m, de moun ki gade l, yo renmen l, epi yo di, oh, yo ka di, oh, bon, se la k ap avanse, misye bon, wi. Ban m voye l ba w, w a gade l. Egzakteman, egzakteman. Dan sa, ou, de moun k ap gade w, yo konnen de moun k ap gade w. Tan moun nan gen 50 mil moun k ap gade l, epi l pa ba w manti, moun nan pa gade l, wè sa m di w? Se konsa ke John pa dakò swa pou l pran imaj yon lòt atis pou l al dèyè view, non. Il sifi ke l travay avèk talan l pou moun ka wè l. Enpòtan sa. E n ap tou pwofite di tout moun si w ta gen montaj videyo, si w ta gen yon tounaj, pa neglije tcheke Fast Production nan nimewo k ap pase anba yo. W a tcheke bon travay, si w ta gen maryaj pou w al filme. Pa gen lòt bagay ankò ki ou fonksyone Yeah, se imaj, foto, videyo, bagay sa yo. Videyo, pa neglije tcheke Fast Production, l ap ba w bon sèvis. Ok, nou la n ap avanse, gen de kesyon nou toujou rive ansanm ak moun yo. John, de ti kesyon ki fòkè, ann itilize mo a. De ti kesyon nèg yo konn ap rale kò yo pou yo pa reponn. Ki vle di verite san manti. Ok. Si w pa vle reponn mwen fè ou final, m p ap pèsiste. Yeah, pa reponn mwen. Li pa E pa kesyon ki pral ede non, men si w pa ka reponn li fè Dakò. Ok, sa poko rive pou gen 2 mennaj alafwa? Yeah, sa rive. 2 mennaj. Yeah, sa rive. Ok, ki relijyon w? M pa gen relijyon non, m pa gen relijyon. M pa gen relijyon. Pa gen pwoblèm. M pa gen relijyon, m pa gen relijyon. Ki te poze yo an kwayan. Yeah, m se krisyanism. ka di m se krisyanis paske m se yon disip Kris. Ok, egzakteman. Ou pa gen relijyon. Ok, dezyèm kesyon. Èske de fanm pa konn goumen pou ou paske ou konn gen de menaj? Non, non, sa poko fèt. Sa poko fèt. Sa poko fèt ditou? Gen de fanm pa goumen pou John? Non, sa poko fèt. Yo di, a gade, men John, men John, men John. Èske. Non, sa. Ok. Sa poko fèt. Ou gen menaj? Kounya non. Talè, bon bagay tou. Si mennaj la t ap gade show a la, kounya li di kounya non. Non, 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 kounya non. Nou pa, nou pou moman an, kòm yo di tout moun de distans limit. Ou bay limit? Non, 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 kounya non. Sa vle di, m gen bon tan, non, m gen bon tan ke m pa gen okenn relasyon. Pa gen okenn relasyon. Kidonk la medam yo poze CV yo. Non, poze CV nou medam. Mwen gen talan, mwen gen talan. Mwen gen talan, paske yo pa nan goumen avè m. Mwen gen talan. Kidonk la, aktris yo poze CV. Poze CV nou. Sa ke mwen. Non, non, m pa gen aktris, paske m pa nan aktris. Depi moun ki nan gwoup mwen, m pa nan fè relasyon ak yo. Ou pa nan fè relasyon. Kidonk la, pou al wè moun nan, waw. E non, m pa. Ou gad tèt ou. Non, m pa twò renmen sa, paske bagay sa kraze gwoup pou mwen. Lè pou tande swa. Pou nan yon gwoup epi pou nan relasyon avèk. W ap pwodui yon moun epi pou tande relasyon seksyèl l ap tonbe. Non, pou nan relasyon avèk, sa kraze gwoup. M pa twò renmen sa. Bon, sa ka rive wi, sa depan de matirite moun nan, men m pa twò renmen sa. Sa pral depan de matirite moun nan. Ok. Nou nan menm kesyon verite san manti a, kòm ou se yon jèn aktè, ekriven, ou gen anpil talan e medam yo ap renmen w anpil, paske se sa medam yo renmen, moun ki gen talan. E pa vre? Moun ki gen talan. Èske ou poko janm wè yon tifi w abize konsyans li? Antanke w se yon aktè, swa l vin sou ou, nan sou de kaz ou abize konsyans li an, ou fè l rayi tèt li, bay lanmou bay lanmou yo. Swa w fè yon aksyon, epi li vin rive yon moman, swa l rayi w, li rayi tèt li tou nan sans fason ke w renmen. E Non, sa poko fèt non. M pa yon moun ki twò renmen abize de moun non. M pa fè sa. Paske le pli souvan nèg yo gen ti talan deyò a, yo tou pwofite l. Non, m pa fè sa, m pa fè sa. Bon m di w, sa ka rive ke pandan yon moun vini, li tcheke w, li di w l apresye w, ou wè sa m di w? Sa vle di, si w apresye moun nan, se byen, pa gen pwoblèm, m apresye w tou. Men si w pa apresye moun nan, w di, oh, w di, ah yeah, m konprann e se yon bon ide, mwen m apresye sa paske w di m sa. Dakò. Ou konprann? Gen de bagay nèg yo p ap janm ka di. Nou pral poze w kesyon sa. Èske w ka site non 3 mennaj ou pase deja? 3 mennaj m pase deja. Ou ka site non yo, site non yo, 3 mennaj ou pase deja. E bon, èske, wi, m konnen gen youn k ap pèmèt m site non l. Ki se Avyòl. Gen plizyè Avyòl, si te ban m siyati a l t ap bon. Èske m ba l siyati? Wi, li se Bernard Avyòl. Ou te renmen l anpil? Yes. M still toujou renmen l. Èske l marye deja? Non, l poko marye, men li gen relasyon, li gen. Ah bon. M ta pral di konsa, mennaj li ka. Wi, m genyen Linda tou. Linda ki se, li menm li gen pou l marye trè byento la. Nou still toujou ret bon zanmi. Ok, e dènye a? Èske gen yon dènye? M pa kwè non. Ou pa pase anpil mennaj nan karyè w? Bon. Paske e atis ou ye, e aktè ou ye. Ou konn al fè mennaj, moun nan wè lè w lage tonbe renmen w. Non, pa anpil non. Kòmsi relasyon serye se de moun sa yo m ka di. Ah ok ok, lòt yo se jwèt tè. Dakò. Ok, nou kontan, nou kontan. E si de moun sa yo ap gad show a, ke lanmou sa toujou nan kè John, e plas ou toujou la nan kè John malgre nou pa marye. Pa tout, pa tout. Bon wi, moun nan toujou still rete, ou wè sa m di. Tankou Linda gen pou l marye trè byento. E èske m ka di l pa marye non? Si l ap mande w sipò l pou al filme, èske w ap gen kran pou al filme nan maryaj li? Non. Ou p ap ale, ou p ap ale. Ayiti l ye. Ah ok ok. Men si w ta gen posiblite, si w pou t ale, ou t ap ale? Yeah, tanpri non sèvis, men sèlman sa ki te fè m pa ale, sa ki te ka paske moun lakay li te rekonèt mwen, ou konprann. M pa kache di w mwen menm m pa t ap ale. Pou mwen yon mennaj m te genyen ke l nan kè m, pou m al wè l ap bo ak yon lòt ti bwa. Non, m pa t ap ale. E John t ap ale. Non, non, si Ayiti m pral nan maryaj la, fò m al nan maryaj la. Fò w al nan maryaj la. Yeah. Men kòm moman konfinman an, m byen kwè machin pa vwayaje, avyon pa vwayaje, pou moun ta ale. Si konsèy m te ka ba w, di kite maryaj la pou yon lòt lè, apre konfinman an, w a rantre Ayiti. M al ladan l. Ou al ladan l. Wè, moun nan bezwen marye, l ka marye nenpòt lè. Bon bagay ki di w le temps perdu ne se rattrape jamais. Ou wè tan sa a w pap jwenn yo ankò non? Non. Ok. Ki pi gwo eksperyans ou fè nan lavi w? Pi gwo eksperyans? Tankou ki eksperyans? Pa egzanp, chak moun gen yon eksperyans ou fè nan lavi w. Mwen menm, pi gwo eksperyans mwen fè nan lavi m, se nan legliz mwen. Pi gwo eksperyans mwen fè nan lavi m. O nivo de popilarite m vin jwenn nan legliz mwen, apresyasyon de sa mwen fè. Yeah. Eksperyans mwen fè nan legliz. E ou menm, ki pi gwo eksperyans? Pi gwo eksperyans mwen se vin, se sot Ayiti vin isit epi vin viv pou kont mwen. Ok, vin viv pou kont. Paske sa potko janm fèt nan menm. Sa pa t nan lide w pou te viv pou kont ou? Kòmsi pou m viv lwen manman m, kòmsi pou m ta viv yon kote pou kont mwen, sa potko janm fèt, se lè m vin isit. Sa se yon eksperyans, ok. Sa se pi gwo eksperyans. Yon bagay ki di w, eksperyans egal konesans. Kidonk la, ou gen konesans anplis. Nòmalman, m aprann viv pou kont mwen. Egzakteman. Pa bliye ou sou plato Koze Tout, nou la avèk John, k ap reponn kesyon, ki mennaj li pral marye trè byento avèk mari. Johnson, Johnson. Johnson, ki mennaj Johnson pral marye trè byento avèk mari. E pa mennaj mwen non, ex. Ex. Wi. Paske e pa mennaj mwen. Mwen di mennaj la, pa toujou nan kè w. Non, bon, ann di, nou still toujou ret zanmi, moun m ap di w la, tankou Linda k pral marye. Nou still toujou ret zanmi. Menm si li pa yon moun ke m gen okenn sansasyon pou l ankò. Ok, ok. Tout sa se zanmi. Ok, nou rive nan yon moman ou pral gen aksè pou pote 2 konsèy e pou poze 2 kesyon. Kisa l ye? Nou pou n ka klotire ak show a. Lè nou fè yon show, nou toujou di sa avèk aktè yo, ekriven yo, pou l pote yon konsèy avèk moun k ap swiv li yo, fanatik li yo, e pou pote yon konsèy avèk Koze Toub. E pou l poze n 2 kesyon ki dwòl. Ah, ok. Premye a se poze, pote yon konsèy avèk fanatik ou yo. Pou tout fanatik ou yo. Yon konsèy ou pral pote pou Yon sèl konsèy? Wi, pou fanatik ou yo. Bon, konsèy m te ka pote pou fanatik yo, se pou nou aprann apresye sa nou fè, e aprann apresye sa nou fè, epi kritik yo, eseye bay kritik yo nan yon sans pou moun nan aprann a grandi nan sa l ap fè, paske gen kritik ki detwi moun, gen kritik ki ede moun travay plis. E bon, mwen menm yon kritik ki pa bon pa twò rive sou mwen. Kit ou fè kritik la bon ou pa bon, sa se ou menm ou konprann. Sa vle di ou ka eseye bay yon kritik pou moun nan avanse ke ou detwi l. Se Konsèy la pou fanatik yo, ok. M renmen konsèy sa. Pa detwi lavi yon moun. Non. Ok. Dezyèm konsèy ou te pou pote, dezyèm konsèy w ap pote se pou Koze Toub. Ou ka pote konsèy pou. Bon, pou Koze Toub, konsèy lan, ki konsèy li ka ye, se kontinye fè travay lan, paske se yon bon travay, m apresye sa. M te di fòk mwen patisipe la, nan emisyon an, paske emisyon an se afè pa m tou, paske mwen menm ak Stevenson nou travay ansanm. E m pa t kapab patisipe, men mwen renmen travay la paske se yon bèl travay ki bay anpil jèn opòtinite pou moun yo. Men, pou m ta poze kesyon sa pou m poze èske w pa ta renmen pou w ta vini yon fanatik, yon aktè w la pou di a, aktè sa m ap voye nan Koze Toub ba li, pou nou fè pou nou ka rive mache. Yeah, nòmalman, wi, nenpòt lè m ka vin avèk yon, m ka chwazi yon aktè nan aktè m yo, epi m vini la ansanm avè l, epi pou n chita, pou n pale, pou nou poze kesyon. N ap vrèman kontan sa e nou espere sa. Non, pa gen pwoblèm. Pwomès. Yon pwomès se lèd, m ap tann. Non, wi, wi, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, non. Tankou, san ba w manti, si w te gentan di m sa, m te ka vin a doktè a menm. Men kounye a, kòm bagay yo pral kanpe, m ka retounen al travay, epi m pa pral gentan gen chans ankò. Men m panse m ka gentan pale sa avè l epi. Pale sa avè l. M ta byen renmen wè doktè a la pou l fè enpe. Wi, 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 wi. Ok, paske fanatik yo ap renmen w tande. M ka gentan pale sa avè l si l ap disponib, li ka di m sa. Ok, ok. Ok, lòt la se kesyon. Ou mèt poze m yon kesyon ou konnen ou ta vle konnen. Paske m poze w anpil kesyon. Ok, monchè, ok, m gen kesyon, m gen yon kesyon. Premye kesyon an, e E m konnen ou se yon bon komedyen, ou fè sa anpil, yon bon aktè. E ok, m konnen w legliz, men pandan w legliz la, m konnen w jwe byen. M konnen medam yo gen anpil je sou ou. Medam yo gen anpil je sou ou. Kisa w konnen w ap poze kesyon sa? Medam yo gen anpil je sou ou. E m ranje kò m. Èske w gen mennaj? Nan cho pase a, m te di aktè a, yon fi k konnen se mennaj Bertho ki Bertho Dorcival, pou l al anba kòmantè a mwen se mennaj Bertho. E sa m te, e konsa m te reponn lòt aktè a. Ou repoze m menm kesyon ankò. Èske Bertho gen mennaj? M pa vle repons sa non, pou m repons sa, se pou m repons. Ou konprann? Donk Bertho ap poze, li poko gen mennaj. Ah, ok. Sa vle di la, ou mache koze, tout bagay fèt, bo, tout bagay. Non, non, si m ap koze, m poko gen mennaj. Kidonk m ap koze, m ap koze, m poko gen mennaj. Lè fi a di, lè di m wi, lè di m wi, m ap di m gen mennaj. Men m ap koze. Dezyèm kesyon pou n fini. Ah, ok, yeah, m pral tande koze tou, yeah. M renmen koze sa, ok. E lòt kesyon an, e lòt kesyon, ok. E ann di lòt kesyon an, e depi, non, ban m poze l yon lòt. Ou mèt poze mwen. Ban m poze l yon lòt jan. E m ap reponn ou. Konbyen fwa yo rele w nan komite legliz ou a poutèt medam yo legliz? Di nou pa, sa poko janm fèt. Kòm yo poko kenbe m. Sa poko janm fèt. Di nou pa. Ok. Sa fè m poze kesyon sa a tou, paske m konnen pafwa ou konn pa twò anvi sa non, men moun nan, medam yo tèlman bagay epi yo mare pye w epi Y ap anmède w. Bagay konsa. Se sa k fè m poze w kesyon sa a. Ok, ok. Non, nou kontan, nou te sou plato avèk John. John poze m de kesyon frajil e Bondye fè m reponn li. M ap koze. Kidonk, n ap koze tou. Pou ka gen. Pandan m ap di sa, medam, e pa kite atis sa pase mizè. Si l ap koze, degaje n louvri de bra n ba li, paske atis pa pase mizè. Pandan w fè l pase mizè, gon lòt k ap pase menm. Ok, gon lòt k ap pase menm. Nou tande medam? Ok, se konsa nou te ye sou plato a, nou te avèk atis Johnson ki t ap reponn kesyon nou. Nou te santi nou kontan, nou vrèman kontan ansanm avè l. Nou rive yon moman pou nou ka mete yon fen nan cho a. N ap tann ou, toujou rete branche, toujou rete konekte ansanm avèk Koze Tout, avèk Fast Production, pou w ka tann sa y ap pote pi devan ki se Est-ce que tu m'aimes avèk lòt pwojè ankò. Lòt pwojè, nou genyen Est-ce que tu m'aimes k ap mache la, avèk nou genyen Le Missionnaire, nou pral kòmanse, nou genyen yon lòt pwojè mwen ansanm avèk Doktè Afin ki se Destine. Nou te lage trailer a deja. E gen anpil moun k ap tann li, ki se yon bèl istwa tou. E m panse lè bagay konsa, m gen pou m al wè mon oncle Ayiti, lè m vini se sou pwojè sa yo m pral Ok, ok, ok. Le Missionnaire, a vre? Le Missionnaire avèk Destine ki gen pou vini la. Ok. Nou mèt rete branche avèk Fast Production, nou pral jwenn Le Visionnaire, n ap jwenn Est-ce que tu m'aimes, yon pwojè k ap avanse, e anpil konsèy tou, anpil moun pral jwenn leson ki pral tire o nivo de Le Missionnaire tou. Nou renmen w, toujou lave men w, pa bliye mache avèk kach nen w e evite pil moun, ou konnen w nan yon moman ke maladi ap fè ravaj. E nou renmen w nan non Jezi. Pou yon lòt pwochen show ankò avèk yon lòt atis diferan. Tchaw!